Sa s on lòt bagay ankò, di BM gen bagay. Jack Beat Production, numero uno. Dynasty Music. Tèt chaje, yon peyi madan fòkè menn. Moun pa ka viv ladan, pa ka fonksyone ladan menn. Vye peyi. Lè pou n kite peyi sa menn. Son lè pou m kite peyi a, peyi a pa ofri m anyen menn. Oh, kote w ap lage w la menm? M ap lage l nan nenpòt peyi monchè. Sèl Ayiti, depi m pa gen milyon rete Ayiti monchè. Pou n pale, yon bon bagay ou di a menn. Ann al chita pou n pale, ann al chita sou tab sa pou n pale monchè. Oh, t ap kraze telefòn ou an menn. Li ye monchè. Ah monchè menn. N ap chita la pou n pale mesye. Gade, jan bagay sa menn, peyi a pa bon menn. Yon peyi tèt chaje menn. Mwen menm, pa gen gwo kòb mwen menm si m lage kò m Sendomeng, p ap gen pwoblèm non. W ap fè efò menn, ou pa wè poukisa w ap fè efò. Menm yon pyès kay ou pa ka fè menn, menm manje ou pa ka manje menn. Ou gen madanm, ou gen pitit, tout bagay pou fonksyone. Epi ou gen ti fanm, ti zanmi. Kilè peyi sa ap bon menn? Ah m pa konnen anyen menn. Papa menn, sa n ap fè la, m prale papa. Nou prale menn. Ebyen fò n travay sou sa menn. Fò n travay sou sa menn. Yo, gwo mizik m pral fè la, jwè, tèt chaje! Ki bò? W ap tande beat, w ap tande flow, m ap di w kisa w panse. Ay, ay, non, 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 tande. Ou poko tòg ti Babilòn nan zòn nan bò tou pa la se sa k fè m pa afiche. Ah, w pa egare? Yo, sa k gen? Oh, kaka. M pase jodi a la. Tonnè kraze m, sa se Bondye ki t ap pale ladan l. M pase jodi, wè la, m pa ka kite sa pyès atè a la bòdè. Tonnè boule, sa se Bondye ki t ap pale ladan l. Sa pa ka Jezi menm. Ban mwen tire pou nou. Ah! Al anba. Ki bagay? Wè la? Wè la pou n pran, wè la pou n pran telefòn sa la, m ap tou fè l yon fwa. Maten m pa rele lakay. Ban m yon minit non menn pou m rele lakay m konn sa k ap pase menn. Telefòn mwen pa yon minit non menn. Telefòn nan pèdi. Pèdi? Nan pòch mwen l te ye papa. An! Èske e pa nan baz? An nou kite l nan baz la. Kote nou te chita? Kote nou t ap pale a. N ap tounen dèyè telefòn nan. Fò n priye. Tonnè boule m m ap pran telefòn sa. Ann priye atis. A ki bagay priye w ap di m la? Ki bagay priye? Ou menm ou pa kwè nan Bondye menm. Tonnè boule m jodi a fò m pran telefòn sa mwen. Met jenou atè ann priye tande papa. Nou sove atis. Nou pral rele moun. Nou konnen se ou menm ki gran. Wi se ou ki wa papa. Si jodi a aprè mizik sa m pa t fè la a, m potko menm gen telefòn pou m lage l sou tout rezo sosyo pou fè m jwenn yon telefòn. Bondye ou gran. Anloyid atè. Ok. Yon telefòn anloyid. Wi. Ou fè nou jwenn. Ou fè nou jwenn atè a. Ebyen. Ah ou gen chans se pou ou telefòn ou ye. Se pa priye ou t ap priye la papa. Gad yon de nèg kwè nan priyè. Nèg sa yo machin ka pral kraze yo, yo ret kanpe y ap priye. Pa okipe yo monchè. Nèg sa yo kwè nan priyè. Bondye k sove nou la papa. Se pa t ap priye la yo t ap kwè. Sa e pa Bondye genlè gide nou yo nèg yo Bondye yo t ap priye. Ou gran papa Bondye ou gran wi. Gad yon kay! Sa fè la? Ki bagay? Menm nan priyè w vòlè tou. Ki tenten sa? Menm nan priyè w vòlè. Kot telefòn nan? Kot telefòn nan? Ou gentan pran nou foure l nan valiz ou ap mande kot telefòn. Men valiz mwen, men valiz mwen. Kote? Ou wè telefòn nan? Ou p ap dòmi, ou vòlè. Gade tenten. Men kot telefòn nan? Ou p ap dòmi, ou vòlè. W ap priye, ou vòlè. Telefòn nan nan men w li ye. Menm manje w ap manje w vòlè tou. Gade yon tenten mesye. Tonnè kraze m ap ban m telefòn nan. Gade.